Lapè avè nou ankò yon lòt fwa. E nou kontan salye w ke ou menm k ap gade nou e ki ap swiv ansanm avèk nou seyans de fòmasyon e enfòmasyon sou la parole de Dieu. Jodi an, e se yon privilèj pou nou, pou nou kanpe devan w e nou salye prezans Sentespri nan lavi w. Pa bliye, nou genyen tout jou k sot pase yo e nou t ap pale, nou t ap pale de yon sèl bagay. Kisa l ye? Hum? Fòk Sè Liz oblije rale kaye a. Lapè Bondye avè nou. Sè Liz, si w pa rale kaye a, ou p ap sonje. Nou di Lesenyè mèsi paske w te gen ti kaye w la. Se trè enpòtan. Nou beni non Bondye. E donk, jodi an, nou vle pale de sa ke nou te wè. Nou vle fè yon rekapitilasyon de sa ke nou te wè semèn dènyè, ki se te zanj yo pa gen atribi natirèl Bondye yo, ki se te sijè ke nou t ap debat pandan tout semèn pase yo. Epi, nou te wè egalman anndan menm sijè sa, te gen 4 pwen ki te byen detèmine. Anndan yo, nou te wè premye pwen an ki te di atribi atribi etènèl, atribi letènite Bondye. E lè nou jwenn sa k rele atribi letènite Bondye a, nou te defini atribi letènite a ki di ke Dye li li etènèl. Bondye pa gen pou l mouri, li pa genyen kòmansman, ni l pa genyen lafen. Sètadi ke kòmansman se nan Bondye li ye, fen an se nan Bondye li ye. Ki ta vle di, Dieu pas dans le temps. Dieu est à l'extérieur du temps. Il est l'éternité. Dieu est éternité. Donk, nou ap pale, nou t ap pale egalman de sa yo rele atribi de omnisyans Bondye. Lè nou t ap pale de atribi de omnisyans de Dieu, nou te di w egalman atribi de l'omniscience de Dieu ki ta vle di Bondye genyen konesans absoli sou tout sa ki te pase, sou tout sa k ap pase e sou tout sa k va gen pou pase. Bondye gen konesans sou tout egzistans. Dye an swa, li anglobe tout egzistans, tout egzistans, tout konesans teknolojik ke w kab wè y ap envante jodi an, oubyen y ap pale jodi an, oubyen bagay ou wè k ap pase atravè lemond, gen de bagay, gen de nouvèl teknoloji k ap devlope atravè lemond, w ap gade, ou ta anvi di, èske Dye, èske Dye te konnen tout sa yo pral genyen pou yo devlope nan limanite? Nou di wi, paske Dye li omnisyan. E trè souvan, kesyon ke nou toujou jwenn ke ate yo, yo poze, oubyen pafwa nou konn jwenn dè masonik, dè franmason ki poze yo, nou konn jwenn dè zòm satanik ki poze yo, epi tou nou konn jwenn moun ki gen enpe, ki enpe inyoran dan la parole de Dieu. Donk yo konn poze yo, yo di èske Bondye pa t konnen lòm ta pral peche? Donk, si Dye te konnen lòm ta pral peche, poukisa l pa t anpeche l peche? Donk, nou toujou reponn ou ke Dye pa gen anyen ke l pa t konnen. Dye pa gen anyen ke l pa konnen. Dye pa gen okenn konesans ki pa nan pouvwa li. Dye genyen tout bagay anba kontwòl. Èske Dye te konnen lòm ta pral peche? Wi. E talè wi. Dye te konnen lòm ta pral peche? Wi. Poukisa l kite l peche? Paske lòm fèt ak yon bagay ki rele le libre arbitre. Lòm fèt avèk sa yo rele le libre arbitre. Sètadi ke pa sèlman lòm, pa sèlman lòm, menm lèzanimo, tout èt vivan ke Dye kreye, nou pran menm zanj yo, nou t ap gade avè w nan mwa pase anwo, nou wè zanj yo, yo gen emosyon, yo gen volonte, yo gen tout bagay. Sètadi ke tout sa nou kapab genyen antanke lòm, zanj yo genyen. Se sèlman sa zanj yo pa genyen. Zanj yo pa genyen sa yo rele nanm, yo pa genyen sa yo rele kò fizik la. Lapè Bondye avè nou. Zanj yo pa gen nanm, yo pa gen kò fizik. Paske zanj yo, yo sèlman se espri. Bondye beni nou. Alò, se youn nan rezon ki fè nou di w ke zanj yo, yo menm, yo pa gen atribi natirèl Bondye. E nou pale de omnisyans de Dye ki defini Dye nan tout konesans, Bondye gen konesans absoli sou tout bagay. Donk, Bondye konn egzakteman tout sa m pral di aprè m fin di sa m di yo la. Bondye konnen tout sa m pral di, e Dye gentan konnen ki kantite fraz ke m pral repete, li konnen ki kantite mo ke m pral repete, etandone ke mwen menm k ap pale a, m pa gen konesans sa. M pa konn konbyen mo m pral di. M pa konn konbyen fraz m pral di. Ò, Dye ale tèlman lwen, li konnen ki kantite lèt mo yo kontni. Tout kalkil yo, yo gentan fèt lakay Dye. Dye te gentan konnen jodi an, m ap la, m ap fè leson sa. E li te konnen a ki lè egzakteman mikwo a t ap nan men m. Li te konnen egzakteman nan ki moman m ap. C'est l'omniscience de Dieu. Lè n ap pale omniscience de Dieu, se sa ki omniscience de Dieu. Bondye konn prezan, li konn pase a, li konn fiti. Ni yon fiti ki pwòch, ni yon fiti ki lwen. Frè Ednord anvi di kèlke choz. Wi. E prete l yon mikwo pou mwen, frè Era, silvouplè. Wi. Bondye genyen konesans de tout sa. Wi. Mèsi, mèsi frè. Alò frè Edner di nou ke Dye gen konesans de tout sa k pral gen pou parèt, pou pase, tout sa k ap rive. E sa k fè m renmen otè sa ki di, tout sa k ap rive m, l ap sèvi m yon byen. M aksepte soufrans kòmsi l te dous paske l pa ka dire lontan. Trè byento l ap gen pou l sispann. M kontan wè nou aprèmidi an. E se yon privilèj pou nou abòde yon lòt pwen avè w ki se l'omnipotence de Dieu. Bondye ka fè tout bagay, yon sèl bagay li pa ka fè. E menm si li ta fè, se li pa bon, men se yon byen li ye. Wi. Tankou kisa, frè Era? Mèsi anpil, frè Era. Frè Era di nou, Dye kapab fè tout bagay, men Bondye pa kab komèt peche. Lapè Bondye avè nou. E youn nan rezon ki fè Bondye pa kapab komèt peche, se paske Dye li sen. Son nom est saint, il est parfait. Donc le péché, c'est l'imperfection. Wi. Wi. On egzanp, lè pitit Bondye fè on bagay, fè on bagay ki grav, èske, bon, ann pran ka Jòb, tankou lè Jòb t ap sèvi Bondye, bagay, li t ap sèvi Bondye serye. Jòb se te sèvitè Bondye, bon, li ekri nan Bib la, se pa twò, m pa twò kote Jòb te fè pil peche bagay. Wi, wi. Men, malgre sa, men Bondye te fè Jòb te malad, men Bondye te konn malad Jòb la. Èske se yon peche li ye de an ka de Bondye? Èske se yon, paske jan frè Era di la, m ta bezwen yon ti limyè tou piti nan sa. Wi, alò, se yon trè bèl kesyon, men sa pa atribiye avèk peche pou Bondye. Paske sa nou pale, nou te pale de sa yo rele la volonté permissive de Dieu et la volonté admissive de Dieu. Donk, lè nou pale de volonté permissive, se yon bagay Bondye pèmèt ki pase, men se pa bagay Bondye planifye. Èske nou konprann byen? Dye pèmèt li pase, men li pa nan plan bon, li pa nan plan Bondye. Plan Bondye pou Jòb, eskize wi, plan Bondye pou Jòb, se pa pou Jòb te soufri. Men plan Satan pou Jòb, se pou Jòb te soufri. Ebyen, pou ke Dye kapab kite sa, pou Bondye kapab defèt plan Satan e kapab devye l'objectif du diable à travers Job, paske Satan, avèk diskou ke l te parèt devan Dye, li te vle fè Dye konprann ke Bondye nan pati pri. Èske nou konprann? E li di, sa k fè fè w kite Jòb. Ou wè Jòb ap adore w, Jòb prezante w devan tout lemonn, devan tout moun, Jòb ap bat kò l konsa, se paske ou bay Jòb tout bagay. Ou ba l madanm, ou ba l pitit, ou ba l byen, ou ba l richès, ou ba l tout sa l gen bezwen. Lè l di Bondye se paske Jòb gen anpil byen, Dye di, si w panse se sa, ou gen pèmisyon, fè sa w vle. Sèl bagay, pa atake Jòb. Pa atake kè Jòb. Misye ale, nan yon jou, li fè misye pèdi, Satan pèdi, devaste tout byen Jòb te genyen. Tout byen. Jòb rete nan mwens de yon semèn, li pèdi pitit li, li pèdi tout richès ke li te gen. Jòb tounen pòv menm jan avèk nenpòt lòt moun ankò. A! Ou vin wè kounye a, Jòb pa t ap sèvi Bondye paske Jòb te gen lajan vre. Se la a Satan kòmanse, e se la nou dwe aprann konnen tou ke Lisifè, Satan le dyab, ou pa dwe janm ba l rezon pou anyen. Si frè w la fè w yon bagay ki mal, fò w admèt ke se yon espri demonyak ki koz li fè sa. Fò w admèt ke se yon espri demon ki koz ke l fè sa. Paske pitit Bondye a li menm an swa, li gen sa yo rele la bonte de Letènèl ki manifeste nan li. Une fwa ke kèlke choz negatif kòmanse ap manifeste nan moun sa a, kwè m si w vle, gon espri demonyak pa dèyè.